Ban mwen. Si ustedes le extienden, pues yo les recibo. Que Dios me les dé muchas bendiciones. Y ya ustedes saben, estamos en contacto para esta situación. Amén. Amén. Dale ayuda, ayúdale, ayúdale, ayúdale. Ese fue una bendición de Dios. Padre nuestro, tú que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Que venga tu reino, que tu voluntad sea aquí como en el cielo. Y el pan nuestro, dánoslo hoy. Y perdona nuestras deudas, como nosotros perdonamos a nuestros deudores, y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal, porque tuyo es el reino, porque tuyo es el poder, porque es tuya la gloria, por todos los siglos. Amén. Porque tuyo es el reino, porque tuyo es el poder, porque es tuya la gloria, por todos los siglos. Amén. Padre nuestro, tú que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Que venga tu reino, que tu voluntad sea aquí como en el cielo, y el pan nuestro, dánoslo hoy. Y perdona. Bonjou, madam. Bonjou. Ou anfòm? Wi, m anfòm, wi, gras a Dye. Ok. Ou vin nan fèt? Ah, ou konnen. Fò pase. Se byen sa. Bon, ou konnen nou menm, se premye fwa nou vin bò isi a. But nou wè anpil moun ap vin nan fèt la. Bon, nou menm nou vini tou, men nou pa konnen egzakteman bon, poukisa tout moun sa yo la, chak lè sa, sa k pase, èske sen sa li fè mirak oubyen poukisa? Ya, fèt sa se yon fèt ke yo fè chak 21 janvye. Non sèlman se chak 21 janvye, yo fè l nan mwa mas tou, le vandredi sen. Ah, fè l nan mwa mas tou? Anhan, le vandredi sen yo toujou fè fèt lan. Bon, menm si w wè tout moun sa yo vini la, genyen ladan yo, se moun ki te fè pwomès avèk sen an ki vin konpli, paske sen an fè anpil bagay. E vre? Yes. Oh. Ah, but li fè bagay pou ou tou? Bon, m gen 3 zan m ap viv isit la, la Higüey. Li fè pou mwen, si l pa t fè pou mwen, lè konsa m te gentan ale. Ebyen, tout moun sa yo, pou yo, li fè pou yo, sa fè yo vin la? Genyen ki vin mande, genyen ki vin konpli avèk pwomès li te fè, eksetera, eksetera. Bon, tankou èske bèl madanm sa, si m mande vin, si m mennen l vin mande, èske l ap jwenn? Oh, selon lafwa l. Ah, fòk li gen lafwa. Yes, selon lafwa l. Ok. Yes. E kisa Altagracia reprezante pou pèp Higüey isi a? Bon, Altagracia reprezante manman tout moun k ap viv nan Higüey. Alò, moun ki kwè ladan? Yes, pou moun ki kwè ladan. Ou vini la, ou vin mande l yon bagay, èske l ap ba ou l? Bon, selon lafwa w, cheri. Ou gen dwa vin mande, si w pa kwè. Si jis ou vini pou dan griyen, ou gen dwa pa jwenn. Men depi w vini avèk lafwa w, ou konsantre nan sa w vin mande a, w ap jwenn. Ok. Donk, fòk nou konsantre m la. Yes, w ap konsantre nan sa w bezwen an. Ok, mèsi madam. Dakò. Mèsi madam. Mwen menm tou, wi. Se byen. Ok. Ok. Orevwa. Non pa m, pa bliye, non pa m se JP Film Haïtien. Ah byen, ok. Mwen menm, mwen se Rosa. Rosa. Yes. Sa va? Ok. Isabelle. Ok, Isa. Mèsi. Ciao. Bye. Legliz la bèl. Wow. Wow. Oh, mesye, sa va? Bon, non pa m se John Philly. Sa vle di JP Film Haïtien. Ok. Non pa m se Isabelle. Ok, Isabelle, se Frantz. Frantz. Bon, Frantz, nou wè w la, bon, m pa konn si se premye fwa ou vin la. M pa konn kisa ki enterese w tou ki fè ou vin la. Bon, nòmalman mwen vini, se prèske chak ane m toujou antre isit pou m vin remèsye Manman Altagracia, ke mwen sòti Boston. Mwen toujou vini, donk pou sa li fè, donk m pa ka rate jou a pou m pa antre pou mwen pa vin wè li. Bon, sa vle di Boston ou sòti menm egzakteman, ou peye yon tiket avyon, ou vin isi a menm? Pou fèt la espesyalman? Oh, wow! Ou renmen l anpil? Oh yes, m pa ka pa renmen l paske li se manman pa m e li fè tou. Dayè tikè a m peye a, se sanse li menm ki ban m kòb la pou m peye tikè a pou m vini, lwe otèl, lokasyon machin, tout bagay. Oh, wow! Ebyen Altagracia fè anpil mirak pou ou la nan vi w. Yeah, anpil. Ok. Li fè anpil. E kounya apre fèt la la, w ap oblije lage. Wi, nòmalman, yeah, demen si Dye vle m sipoze retounen ankò. Chak ane ou rantre menm? Chak ane, m toujou vini, yon jou, 2 jou avan fèt la. Se an fè, se an fè. Epi apre sa pou mwen ale. E kisa w fè lè w vini konsa? Ban m yon ti esplikasyon, m ta renmen, ban m yon ti detay. Donk fè don, separe sa m resevwa m bay ladan yo. Paske si m ka vini pou fèt la. E sa m jwenn epi m pote bay lòt moun ki bezwen, lòt moun ki nan nesesite. Bon, lè w pale avè l, kijan w fè santi ke li ede w? Lafwa w. Ou fin pale avè l lakay ou, aprè sa ou santi l ap ede w? Avèk lafwa w, aprè tout bagay ou te bezwen yo fèt, se lafwa w li ye. Ah, ok. Sa vle di Altagracia ba w travay. Wi, li ban mwen travay, li sa m bezwen, yeah, tout sa m bezwen. Depi w mande l ou jwenn. M jwenn. E sa k fè m pa ka rate jou a. Si ki a te mèt komite a, m pa ka rate jou a, mwen menm mwen pa vle. Fò m vini, pou m vin di nou mèsi. Depi yè mwen la, m fè tout tan, m gentan vini la ankò, m fè tout tan, epi m ap fè ti mache. N ap gade, wè m avèk tout chandèl mwen nan men m. Sa se yon lòt demand ou pral fè ankò? Sa yè, mwen make l, epi m prale, m ap limen li, w ap wè mwen te make l la, m prale, m ap limen l lè m rive lakay mwen, sa m bezwen yo, li tou la. Men lè w limen l lan, ki kote w ap pral avè l oubyen w ap kite l legliz la? Non, m ap make li la, m pale sou li la, lè m rive lakay mwen, m ap limen l. Men w p ap limen l la? Non. E lakay mwen m bezwen l pa pou la. La m vin di mèsi, m vin bay, vin pot flè, fè moun kado, sa yo gen bezwen. Lakay mwen pou m al limen l, sa m ap resevwa lakay mwen la pou sa pou m ba yo, m ba yo, epi m pral resevwa sa m bay. Bonswa mesye. Wi, bonswa demwazèl. Kòman m ka ede w? Kèk kesyon m ta renmen poze w osijè de fèt Altagracia a. Bon, mwen panse mwen a dispozisyon pou m reponn a tout kesyon ke w ap poze m, paske si m la, se pou, m panse nou la pou menm bi tou. Wi. Paske m ap chèche, m vle konnen kiyès ki Altagracia, kisa l fè pou moun yo nan zòn nan. Kòm m wè w gen yon kamera nan men w, ou se yon kameraman? Bon, se siman nou la pou menm bi. Mwen vin la se vin pou m fè foto, paske m tande pale de fèt la, mwen vin gade, mwen vin fè foto pou m ka montre a lemond antye ki jan sa ye. Paske gen anpil moun ki tande pale de fèt la menm jan avè m, yo ta renmen konnen, yo ta renmen konnen ki sa k fèt la, ki pa ka deplase menm jan avè m. Yo, jounen la m vin la pou m fè foto pou m ka montre yo ki sa k legliz la, ki jan moun yo ye, kòman tout moun yo ap pran plezi yo la, kòman moun yo vin mande, yo vin priye, tout sa. E lè w fè foto sa yo, kisa w fè ak foto sa yo? Èske ou gen yon kote w ekspoze yo? Èske w gen, esplike m kisa w fè ak foto sa yo? Bon, nòmalman, nou poste foto sa yo sou paj Instagram nou, ki se Level Photography. Nou poste foto sa yo la pou tout moun ka al gad foto yo, tout moun ki konn abitye swiv mwen, paske gen anpil moun k ap swiv mwen paske m abitye fè sa nan plizyè espektak, plizyè kote, gen anpil moun ki pa bezwen vwayaje pou yo ka viv eksperyans la, paske depi m fè foto a, ou wè vi nan foto a, se poutèt sa m vin la, m vin moutre moun yo kijan fèt Altagracia ye. Donk yon moun ki pa gen chans vini Igwe nan legliz Altagracia la, li mèt ale sou Instagram ou, l ap jwenn tout enfòmasyon yo. Level Photography l ap wè tout bagay, kòman tout bagay te ye. Dakò, dakò. Se byen. Bon, mèsi kanmenm. Bòn chans. Dakò. A la prochèn. Wi. Nou rekwaze ankò wi. Oh wi. Bon, gon ti enfòmasyon m bezwen. Paske m wè plizyè liy, m pa ka konprann kisa liy sa vle di. Èske w ka ban m yon ti enfòmasyon nan sijè liy, pil moun sa yo m wè k nan liy nan? Bon, liy sa ou wè la, se liy moun ki pa t, yon pati moun ki pa t pase yè swa. Sa vle di maten an la yo vin fè liy nan byen bonè pou yo ka antre anndan, gen k pral lapriyè, gen k pral depoze balèn yo, gen tou ki pral depoze pwomès yo te pote. Pa egzanp, gen ki te pot flè, gen ki te pote tablo pou sen an. Se poutèt sa ki fè w wè gen pil moun sa la. Lè w di moun yo pa t pase yè swa, sa vle di chak jou, sa vle di yè swa te gen moun la? Non, se pa chak jou non. Fèt lan kòmanse yè, l ap fini jodi an. Ou konnen gen yon pati moun ki te vini yè, yo pase, sa k pa pase yo, yo oblije retounen maten an. Waw! Donk tout moun sa yo, yo pral rantre anndan legliz la pou y ale kote Altagracia. Wi, tout gen pou pase wi. Y ap pase, yo pral priye, epi depi yo fin priye, epi yo pral depoze balèn nan. Apre sa, ou konnen, pou yo tann delivrans yo. Yo tann sa manman Altagracia ap pote ba yo. Ok, kòrèk. Dakò, mèsi madam. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, a la pwochèn. Ok, dakò. Dios te bendiga, mijo. Hola, ¿cómo está? Ya. Primeramente, muy buenas tardes. Sí. Estoy aquí por mi promesa que tengo con Papá Dios y con la Virgen de que mis niños caminen y hablen. Desde luego, pues mi necesidad, ya que usted me preguntó, donde el cual por primera vez nos vemos, pero doquier me conocen aquí en la República Dominicana y a usted también lo conocen, diría yo. Pues mi necesidad es que yo quiero que me ayuden con una casita, porque en realidad no tengo, o con un solar, que me ayuden a comprarlo, y aunque sea de madera o de hoja de zinc, hasta de cartón, que me la preparen. La estoy pidiendo aquí y tengo muchos años. Ya ellos tienen 20 años y esa es mi única necesidad ahora mismo. Porque con fe en Papá Dios y la Virgen de la Altagracia, pues yo sé que mis niños van a caminar y hablar. ¿Y ellos nacen así? No, ellos se me cayeron chiquitos, ellos no nacieron así. Se me cayeron a los 5 meses. A los 5 meses. Sí, y desde luego, pues, esa es la ayuda que yo sigo pidiendo, esperando en todos que me ayuden. Que donde quiera que ellos digan, sí, aquí está, que yo sé que la voy a esperar esa ayuda. Pero si alguien quisiera ayudarte, ¿tienes algún número para...? Ajá, 829 361 5508. Ese número, si alguien te llama. Estoy en La Vega, calle 3, calle 3. ¿En La Vega de Santiago? Bonao. No, sí, para sí. Bonao. No. Sí, para Santiago. La Vega. Ajá, para Santiago. No, La Vega, La Vega. La Vega, sí. Antes de Santiago. Antes de Santiago. Sí, ajá, sí, así. Después de Bonao. Entonces, ya ustedes saben, yo estoy por ahí, 829. Sí, sí, La Vega va primero. 829 381 8646, y fue lo que le dije, 829 361 5508. ¿Y ya. ¿Tienes WhatsApp en este número? ¿Perdón? ¿Tienes WhatsApp? Sí, sí. Pues deseándole muchas bendiciones a ustedes y que este caso se cumpla, esta situación de mi niño, para no seguir rogando. Vamos. ¿Quieres algo de dinero? ¿Perdón? ¿Quieres algo de dinero? Si ustedes les tienden, pues yo les recibo. Que Dios me le dé muchas bendiciones. Y ya ustedes saben, estamos en contacto para esta situación. Amén. Amén. Dale ayuda, ayúdale, ayúdale, ayúdale. Ese fue una bendición de Dios.